Rasanbleman tout fòs popilè yo pou fè fas kare ak pwojè rejim tèt kale, kale tèt Mateli Lamòt la e tout plan lanmò ki la pou agrave sitiyasyon mas yo. Se nan sans sa, Kòdinasyon Desalin ak plizyè lòt òganizasyon popilè, òganizasyon peyizan nan 10 depatman peyi a, tankou Fòs Patriyotik pou Respè Konstitisyon 1987 la, FOPAK, Mouvman pou Libète, Egalite pou Fratènite tout Ayisyen, MOLEGAF, Militan Reveye pou yon Nouvèl Ayiti, MRH, Òganizasyon pou Pwogrè Nasyonal, OPNA, Òganizasyon Jèn Pwogresis Avni Pou Pèp la, OJPAP, Platfòm Nasyonal Popilè, PNP, Tèt Kole Òganizasyon Popilè yo, JERES, MOSO, yon gwo òganizasyon nan Belè, ONDC, yon lòt gwo òganizasyon nan Nazon Kriswa, ap anonse pèp ayisyen an y ap òganize yon fowòm dimanch 29 septanm lan nan Fani Vila, Babyòl, pou yo reflechi sou sitiyasyon politik, ekonomik ak sosyal peyi a, epi pwopoze yon altènativ popilè pou wete mas pèp la nan pozisyon domine yo mete l depi digdantan, kote pèp la ap viv nan kondisyon moun pa ta dwe ap viv, anba degrenn je yon klas politik ki toujou mete l o sèvis gran pisans enperyalis yo pou kenbe Ayiti anba grif yo. Nou tou pwofite envite tout medya pou yo vin kouvri premye gwo fowòm popilè Kan Popilè Ayisyen an ap òganize jou k ap dimanch 29 septanm 2013 la. Nou menm nan Kan Popilè a deside akonpaye pèp la nan lit l ap mennen pou chanje kondisyon lavi l, men tou ede l pran bon jan dispozisyon k ap pèmèt li pran wout desten l. Nou konstate tou, 22 lane aprè koudeta kriminèl lame Dayiti te fè antre peryòd 29, 30 septanm 1991 lan e 9 lane aprè koudeta kidnapin 29 fevriye 2004 la, kote ke te gen konplisite moun sou le plan nasyonal te mennen avèk gwo peyi enperyalis yo te fè kont pouvwa mas pèp la, anyen pa chanje. Okontrè, sitiyasyon mas pèp la nan katye popilè yo, ouvriye nan faktori yo, peyizan yo nan kat kwen peyi a, etidyan yo ki anndan inivèsite a, viktim tranblemanndetè 12 janvye 2010 la, moun k ap viv anba tant yo, viktim kolera yo, pa janm jwenn dedomajman. Revoke antrepriz piblik yo pa janm jwenn reparasyon ak tout pèp ayisyen an ki pa janm sispann viv nan move kondisyon, kontinye ap vin pi mal chak jou. Se poutèt sa, nou menm nan Kan Popilè a, ankouraje tout mas pèp la pote kole nan gwo kokennchenn manifestasyon k ap fèt nan Pòtoprens lendi 30 septanm nan ak tout lòt mobilizasyon k ap fèt nan rès peyi a pou al egzije depa Mesye Martelly ak ekip li a nan tèt peyi a. Randevou a kase lendi 30 septanm a 10 è tapan nan maten devan legliz Sen Jan Bosko. E n ap tou pwofite di, dyalòg ak rejim kriminèl p ap pote okenn solisyon e nou salye kouraj 7 senatè ki te vote pou mande Martelly ak Lamothe ann akizasyon pou vyolasyon konstitisyon an ak zak kriminèl yo fè sou jij Jean Serge Joseph. Solisyon an se mobilizasyon jeneral nan tout peyi a jiskaske Martelly rache manyòk li bay tè a blanch. N ap kontinye kriye aba Martelly, Aba rejim kraze zo, aba lame kriminèl, viv lit pèp la, viv yon Ayiti granmoun tèt li. Mèsi. Òganizasyon de baz yo, atravè 10 depatman peyi a, ap genyen pou yo òganize dimanch ki pral 29 septanm lan, tankou jan kamarad la di, pou nou prezante yon nouvèl altènativ pa rapò avèk batay n ap mennen jounen jodi a. Pou anpil moun ki gen dout de manifestasyon ki pral fèt 30 septanm ki pral vini la, lendi 30 septanm nan, e sou pretèks lapolis pa ta bay e pa ta dakò pou ta akonpanye manifestan yo jou 30 septanm nan, n ap di yo se konstitisyon an ki ban n dwa sa a. Se sou menm konstitisyon sa a lapolis la li menm li kreye e se konstitisyon sa a ki bay tout Ayisyen dwa libreman pou yo defann enterè yo, defann enterè kolektivite a. Deja n ap di nou genyen akize de resepsyon kote nou notifye lapolis pou l akonpanye n jou 30 septanm ki pral vini la a. N ap gade l pou nou wè notifikasyon an, akize de resepsyon lapolis la ke nou menm nou distribye avèk laprès epi avèk pakou manifestasyon. E n ap di pou tout moun, manifestasyon ki pral fèt 30 septanm nan, li fèt, li genyen 2 kote rasanble, nou pral rasanble. Premyèman, genyen yon gwoup k ap rasanble devan legliz Sen Jan Bosko. E n ap sòti devan legliz Sen Jan Bosko, n ap pase anndan Lasalin. De Lasalin, nou pral pran otowout Dèlma, n ap vire rantre Dèlma 2. De Dèlma 2, pou nou rantre nan ri Sen Maten, e Kafou Peyan, Solino, e jiskase nou rive sou Lali. Kote lè nou rive sou Lali, anba limyè Lali, nou pral fè yon stop. Nou pral fè yon stop kote nou pral genyen yon lòt gwoup e k ap rasanble devan Radyo Kiskeya. E nou konn istwa Radyo Kiskeya, tantativ k ap eseye fè jounen jodi an pou yo ta mete yon baboukèt nan bouch Radyo Kiskeya, nan bouch jounalis yo. E menm fè tantativ pou yo ta arete jounalis kòm Liliane Pierre Paul. Genyen yon dezyèm gwoup k ap devan Radyo Kiskeya e sòti devan Radyo Kiskeya, yo pral pran avni Lamartinière la. De lavni Lamartinière la, y ap vire nan avni Charles Soumer. De Charles Soumer, y ap pran avni Jean Paul II pou yo parèt devan Sacré Cœur. De Sacré Cœur, y ap pran avni Martin Luther King nan pou yo vire sou Lali de bò zòn avni Martin Luther King sou Lali an, anba limyè Lali lan, kote gwoup sa a ki k ap genyen komisyon mobilizasyon MOPOD la k ap rasanble devan Radyo Kiskeya, yo pral rejwenn pou lòt manifestasyon, lòt branch manifestasyon an k ap rasanble devan Sen Jan Bosko. Kidonk, nou nan gran kafou anba limyè Lali lan, randevou a kase pou 2 gwoup sa yo, 2 gwoup manifestasyon sa yo, nou pral fè yon sèl, epi avèk yon konpak foul, nou pral desann sou Channmas kote nou pral bout devan plas Konstitisyon pou nou menm n al pwononse mo pa nou, mo popilasyon an, mo pèp lan pa rapò avèk batay n ap mennen jounen jodi a pou n egzije avèk mesye Martelly e Laurent Gagòt pou yo demisyone. Mèsi. De kamarad yo fin entèveni. Se jisteman se armonizasyon nou vle eksplike dan laprès ki genyen otou de 30 septanm, 30 septanm 91, lòske te genyen koudeta ki te, koudeta militè, koudeta sanglan ki te fè a. Men mentnan, jodi a, se sa ke nou konstate, se ke se nou genyen yon pouvwa antidemokratik ki li menm ap fè tout manèv pou ke li retounen avèk diktati jounen jodi a. Enben, 30 septanm, n ap genyen pou n fè armonizasyon de sektè demokratik la antre nou pou ke nou kapab bay repons a pouvwa antidemokratik ki la jounen jodi a. Se jisteman, nou antann nou fè l konsa, de gwoup yo antann yo fè l konsa, se jis pou montre armonizasyon ki genyen anndan sektè demokratik la pou ke yo kanpe anfas pouvwa antidemokratik sa ki la jounen jodi a. Mèsi.